Ap bwè kleren, mesye. On nèg ki p ap bwè kleren. E chen w ye. Wi, e chen w ye. Mwen menm depi jodi an, mwen m batize kleren. Ou pa rele kleren ankò, ou rele tafya. Ou wè sa m ap di w lan? Tafya. E sa m renmen an menn. Ou wè, m kòmanse ap bwè la, m pa bwè nan pòch pyès moun. M konnen yo pral, ay, li manke toufe m wi. M konnen yo pral di konsa, o, depi m leve, fò m gon ti boutèy nan men m, ki bagay, fò m gon bagay nan men m pou m ap jere. Men m pa bwè nan pòch moun. Wè sa m ap di w lan men. La men fò m kòmanse leve la pou m al wè kijan bagay yo ye men. Pase bagay yo, ey, rete. Wè la, m genlè p ap ka ale non. Ban m fè yon ti chita toujou. Rete. M p ap kapab. Oh! Mesye, kounya la m chache kòb mwen pou kòb mwen kale m, mesye. Sa m ap di w lan men, m genlè p ap ka ale men. Ban m fè yon ti kouche men. Sou sa. Wi, m ap rive sou ou, wi. Wi, demen si Dye vle. Ya, demen si Dye vle menn, a 2 zè. Oh. Talè baz, m ap rele w menn. Sa va MK Don? Misye toujou sou menn. MK! MK! Misye toujou sou menn. Yo di, m pa sou non menn, m sou sa wi frè. Sa w gen la menn? Ah monchè ou konnen menn. Lajan m k ap kale m frè. Sa k lanmou la? Yo, sa son alkòl wi menn. Sa vle di ou toujou a yon ti boutèy nan men w menn? Yo, depi leve menn, e sa li ka ba ou pou fè menn. Li pa ba ou anyen non chè. Bwè kleren an? Wi menn. Non monchè, bon mwen m pa bwè l mwen menm. Chita vale kleren, estrès poko nan dèyè w menn. Monchè, m p ap ka kite w la non menn, ann ale menn. Yo, G menn. Yo, apa misye ap pran kleren menn. Non, nou prale menn, nou prale monchè. Leve, leve, leve. Yo, m pa yon nèg menn ki bay konsa non menn. Yo, sa k pase menn? Kenbe kò w, kenbe kò w menn. Ah monchè menn. Misye toujou sou menn. Yo, yo, ou wè sa m ap di w menn. Yo, ou pa ka, ou pa ka. Yo, bon jan tou. Ann ale. Bon jan tou ap fè bagay la menn. Pa bon menn. Ann ale monchè. Hein? Woy. Ou sou nèt MK. Ann ale papa. Sa va MK Don? Yo, e mwen wi menn, sa k genyen menn baz? E pa avè la m kwaze avèk misye anba la tou sou. Dèyè a la m jwenn misye kouche baz. Aprè m pa t sou non menn, m te sou sa menn, m te sou sa. Si m loko nèt wi. Yo, e nou djèl m sot la wi menn. Nan djèl men tenten. Men sa tou, e je tafya sa tou nan batay. M sot nan djèl menn, misye te gon manchèt nan menn, li koupe 2 pye m menn. Li koupe 2 ponyèt mwen, aprè sa li koupe tèt mwen wi frè. Oh! Sa yo tafya sa ap bay la? An ou sot nan djèl, yo koupe 2 ponyèt ou, yo koupe 2 pye, yo koupe tèt ou, epi ou vivan? Manti, ou wè m vivan?